Zafè eleksyon Etazini se tèt chaje. Jodi a n pote pou ou repòtaj kijan sa ye nan peyi Etazini espesyalman nan vil Nouyòk. Pa bliye bay video a yon like, pataje epi abòne zanmi m. A chak lè ou bay video yon like ou met anpil jwa sou kè m. Mèsi paske w dakò pou met jwa sou kè m. Kijan sa ye? Zafè eleksyon Etazini n te kapab di se tankou lakay. Èske se yon reyalite? Non. Ou mèt tande, lakay pi mal. Menm si Donald Trump ap fè tout sa l ap fè, rezilta li menm li deja soti pozitif, Joe Biden anlè, li anlè nèt. Menm si Donald Trump ap sote, ap ponpe, li gon mezi ke l dwe ponpe. Dabò, Leta Etazini pa kòm leta lakay nou. Se pou rezon sa, tout rezilta deja konfime prezidan aktyèl se Joe Biden. Depi se sa k wè ansanm avèk politik, bagay sosyal, nou la pou n enfòme w, pou n ba w enfòmasyon. N ap ba w repòtaj, nou pral pote pou w kounya la, kijan Nouyòk leve maten an. Ret konekte ansanm avèk nou, ou pral wè videyo a. Merci beaucoup paske w ap pataje videyo nou yo. Premye tou a. Kijan sa ye an Ayiti, pèp la t ap manifeste, yo t ap di si Donald Trump ale, fòk Jojo ale. Popilasyon an t ap rele, ap fè manifestasyon, si Donald Trump ale, fòk Jojo ale. Nan yon repòtaj, ou pral tande e ou pral swiv tout bagay. Si Donald Trump ale, fò Jojo ale. Si Donald Trump ale, fò Jojo ale. Lè Donald Trump ale, fò Jojo ale. Lè Donald Trump ale, fò Jojo Gwo manifestasyon pou kontantman de Joe Biden. Jodi a la, se yon kontantman pou nou, kòm militan politik, etan done ke nou konnen Donald Trump se yon gouvèneman ki t ap kore phtk, jounen jodi a la, nou se pati demokrat la, ki nan menm lig avè nou, se Joe Biden ki prezidan peyi, e pati Amerik la, jounen jodi a, nou mande demisyon Jovenel Moïse, prese prese, nan non Fòs Dèlma. Donald Trump ale, fò Jojo ale. Donald Trump ale, fò Jojo ale. Donald Trump ale, fò Jovenel ale. Jovenel Moïse, lage pye w, nan non pwèsonn non, nan non Team Zonbi, Jojo. Jodi a, nou nan lari a pou n di aba Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, se fini pou ou. Pa gen plas pou ou ankò nan peyi a, Jovenel Moïse. Si Donald Trump ale. Jodi a, nou kanpe nou di. Jodi a, nou kanpe nou di. Si Donald Trump ki t ap fè Jovenel Moïse fè de seri vye zak kriminèl, asasen, touye Evelyne Sincère, touye Mèt Dorval, jodi a, li wè Donald Trump deside pou l kite pouvwa. M pa kwè e Jovenel Moïse kòm estavèk, kòm tchoul boujwa, kòm sanzave, sak malèt sa yo, se pa li menm ki pa deside pou di pèp ayisyen an m ban nou yon chans. Jodi a, nou deside nou pran lari a pou n mande jistis pou Evelyne Sincère. Nou mande jistis pou Mèt Dorval. Nou mande jistis pou polisye yo. Vrèman, vrèman pou polisye k ap fè djòb serye. E pa sa k ap fè djòb pou 1000 goud. E pa sa k ap mache touye militan nou yo nan peyi a. Jodi a nou pran lari a nan aprèmidi a la pou n mande yon chans silvouplè. Mèsi. Daprè ou menm, daprè ou menm, ou panse Joe Biden ki prezidan kapab regle yon bagay pou Ayiti? Anojou, mwen pa janm di Joe Biden ka regle yon bagay pou pèp ayisyen. Men, pa rapò de Donald Trump ki te kenbe Jovenel Moïse kòm tchoul li, kòm estavèg li, pou l te dechouke pèp ayisyen an, pou l te, menm si l te touye 50 mil ayisyen, li pa gen pwoblèm olye pou l sove 5 an. Men m konnen apre 5 an lan ki se 7 fevriye 2021, m konnen pèp ayisyen ap gen yon chans kanmenm. Merci beaucoup.